Madanm tou se yon bon nèg ki renmen. Babi, men solèy la byen wo, Babi. Wi, yo pral fout mwen deyò, mezanmi. Kounya madanm mwen. Ah, ou konn madanm mwen se yon moun depi l fè sizè fò m antre wè l nève. Kòmsi. Ah, e ou k fè sa, m di w konsa. Hey, kounya la. Ah, mwen lage m mouri an. Ou pa ka fè m sa cheri. Mesye, ou wè dosye fanm sa menn? Yo fanm yo manje kòb nou twòp menn. Manje kòb yo, rès kòb pou yo manje, ap manje yo pa manje kòb mwen menn. Mwen mon pwazon m gen pou m prepare pou yo. On fanm ap manje kòb mwen, kòmantè mwen ap manje. Ou pa ka viv a medam yo, ou pa ka viv san yo menn. Son sèl depans m fè pou fanm nan m ale mwen. Oh wi. M tande w t ap pale m de yon ti fanm ou jwenn men. Yo, wi, fanm ou jwenn sou entènèt la. Kijan sa ye menn? Men yon ti dyaspora la, m wè m ap pale a manzè lontan la, men l poko janm mande m bon non, men sa k fè m kanpe. Fè m pa ka plede pale avè w, pa mande m bon non mwen. Sa sa vle di kòman bon non? Kòman sa sa vle di? Bon, oh, fò w mande m bon non m, bon m pa, ou non m ap pale avè w la, e pa li t vrè non m mwen. W ap mande m bon non m, si w ap fè transfè, w fè transfè mèt la. Sa vle di ou voye manzè nan ti kaz jòn nan? Nòmalman monchè, koulè prefere m jaune et noir monchè. Gran W. Madanm mwen pral touye m. Li ka U tou wi baz. Nòmalman monchè kit li W kit li I e siksè li ye. Pa gen pwoblèm ak sa. Mwen blofè k ap rele m la. JJM. Alo, Joe, sa k gen la menm? Yo monchè, nèg nan pwoblèm. Sa w genyen? Monchè, m kay yon ti fanm m al dòmi la. Abityèlman m konn antre lakay mwen a sizè, men nevè bare m deyò. Ban m yon teknik, ban m yon taktik pou m antre lakay mwen. Degaje w avè m. A poze monchè. A, gade, poze menn. Misye genyen, misye bloke. A sa fasil monchè, misye dòmi deyò yè swa, li ant a nevè a la, l ap kouri pou l al lakay li, madanm li pa konn sa l pral di madanm li. Ke misye pran lari a monchè l fè polis arete l fè mennen lakay li Wi, wi, wi. A monchè, Ou tande papa? Misye te dòmi nan komisarya sa gen. Ok, nèg yo di w, parèt chache 2 ou 3 polisye, fè nèg yo arete w epi yo mennen w lakay ou kòmsi se kèk dezòd ou fè nan lari a arete w. Fò misye jwenn bon polisye paske gen polisye k ap fout misye bon bwa. Ok, bòdè, si w jwenn nèg fòkè nan lari w ap pran plizyè bèl kalòt nan djòl ou papa. Tande men. M ok bòdè, relax, tempo. Mèsi anpil frè, mèsi, mèsi anpil. Ou pa pèdi sa. Ah, ok, ok. Antouka nou ba li wi. Yo, nèg sa yo toujou menn ap fè kaka. Nan ki dòmi kak fanm te ye menn? Mwen menm si map fè yon ti pacha depi 6 è chez moi. Chez moi. Madanm ou menm nan konn bat ou menm. Non mesye, non, ma pale bagay serye, bon m fout ale, e sa n te bezwen rive ladan l la. Madanm se fanm se nan kòlè tou lè. E kòman w ye la frè? Anfòm. Anfòm? E ou ka koupe motè a mwen silvouplè? Ann verifye papye machin ansanm avèk pèmi kondwi an frè m. Pa, on lokasyon li ye wi. Wi m wè sa, ann verifye sa. Sa pa vle di l pa gen papye. Ann fè sa rapid. Se lakay la yo depoze l epi. Zanmi, ann verifye papye yo ansanm ok. Ann fè sa rapid. Ou pa gen zam avè w, ou pa gen anyen? Non, m pa gen anyen non. Ebyen ann verifye, ann fè sa, ann fè sa. E lakay la yo kite l epi. Lakay la yo kite kisa? Sa w vle di? Machin nan. Machin nan yo kite lakay la. Kòmandan. Machin nan yo kite lakay ou kisa? Sa vle di ou pran l ou sòti? Wi. Sa w vle di pa la? Ou pa gen pèmi? M t ap ba l fè l wi, m poko pran l. Kote w rete? Bò isi a w rete? Wi, pa dèyè a la. Zanmi degaje w al met machin nan la tande frè m. Si w fè yon aksidan nan lari a la. Dakò chèf. Se arestasyon li ye frè m. Ok? Degaje w al fè wout ou frè m. Ouf! Gad yon chalè mesye. Ya ta dwe rive la wi. Li fin travay la menm. Lè pa m nan fini. Kòmandan! Kòmandan! Kòmandan, pa tire non. Kòmandan, yon pwoblèm ki la. Sa, zanmi kòman pou pale tande frè m? Wi! Kòmandan, e mwen menm. Wi! Ki ou menm? Ou menm kiyès? Ban m di w yon bagay. JJM kòmandan. Sa sa ye zanmi? Telefòn, telefòn kòmandan, bous mwen. Ban m di w yon bagay kòmandan. Kòmandan, gon fanm. M konn al dòmi avè l, abitye dòmi ansanm avè l chak tanzantan. Men abityèlman m konn antre lakay mwen a sizè. Kounya jodi a, jou bare m. M pa kwè l pa nenpòt nevè la pral fè dizè. Mezanmi kòmandan, fè yon jan ansanm avè m. Ou nan madanm moun. A, e pa sa, ou konprann kòmandan, e ti jèn nou yo, n ka fè ti frape. Kounya la kòmandan, madanm mwen pral touye m lè m rive, kòmandan. Ou konn sa pou fè mwen la kòmandan? E, di konsa, kòmsi fè yon jan ansanm avè m kòmandan, m pa konn si e peye pou m peye w kòmandan. Fè yon jan ansanm avè m, di e ou ki te arete m, ou te fè m dòmi nan pòs la, ki fè m potko ka vini. Kòmandan, fè yon kou. Paske yon ti jèn ou ki fè m ap sove, papa, sa te ka rive m tou wi frè m. Delivre m kòmandan. Arete m. Kot ka ou ye la menm? Ou mèt, konsa m ap fè, m ap fè konsa devan la, nan 33 la. Ann ale papa. Ou tèlman pa vle wè madanm moun nan lari a. Non, ann ale kòmandan, ann ale. Mwen tèlman renmen koube madanm moun nan lari a, sa k pou rive nou wi. Kòmandan, sa te ka rive w tou kòmandan. E ti. Ebyen ok frè. Kòmandan. La n ap antre a? Wi, e la. Frape pito kòmandan, frape pito. Frape pito. Kòmandan, frape pito. Sanble yon kay ki pa gen moun menm. E lapolis madam, kòman w ye? Bonjou chèf la. Anfòm? Anfòm wi. Madan JJM? Wi. Monchè, misye te fè yon ti dezòd yè. Ok? Pa fòt mwen k fè m te frape machin nan kòmandan, m te prese. Misye te fè yon ti dezòd yè, so misye te nan komisarya. Bon, se pa toutan m ap pale. Toutan m ap pale l pou sa, m ap di l pa fè dezòd sa yo wi. Ou konprann, m oblije pote misye vini la pou ou konnen. Fas a sitiyasyon peyi a pou kè w pa twò kase. Mèsi anpil wi kòmandan. Pa gen danje non frè m. Ebyen mèsi anpil wi kòmandan. Pa gen danje cheri. Talè kot chèn nan? Se dwa nou. Chèn nan? Kèt Babi. Chèn nan, talè, ou mèt fon ti antre, fon ti antre, fon ti antre. Talè, talè, Babi, m ap pale yon bagay ak kòmandan. Pale pou chèn nan. Fon ti antre. Kòmandan, yon gwo pwoblèm la, kòmandan. Sa k pase? Pa gen minit la, kòmandan. Chèn nan, se chèn madanm mwen li, li rete kay. Si l ap tande. Li rete kay ti fanm nan. Ranje min. Prete m telefòn ou an, monchè, ban m yon minit pou m ka. Ranje, monchè. Ranje, papa. Wi. Pral ka yon fanm ou kite, ou kite bagay men. Li kòmande desann kòmando. Fè rapid. 9 05 63 47. Alo, alo bebe. JJM wi. Telefòn mari w? Enben, m rele w pou m di w kon a miltipliye chèn nan mwen, m ap vin pran l talè. Enben ok, mèsi. Mèsi kòmandan. Ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi. Babi. Kòmandan. Kòmandan kisa ankò? Madam eskize m wi. Wi. Dosye a konplike. Nou oblije tounen a misye tande. Oh oh, ki koze sa ankò? Kòmandan.